leve kò w. Pito moun deyò ou pa menm rekonèt li, li di w p ap pase, fanmi w pa di w p ap pase. E wè yon malfektè nan fanmi, fò w fè pou kenbe l. Pase li anndan kay avèk ou, l ap manje nan menm bòl avè w, nan menm kiyè ansanm avèk, nan menm gode l ap bwè ansanm avèk ou, li ka kouche nan menm kabann avè w. E sepandan devan le trône de Dieu se yon malfektè. M di w sa byen wi, pito gon moun ou pa rekonèt, m pa konnen nan zòn kote w rete, epi l kanpe anfas ou, li di w p ap pase, fanmi w pa kanpe anfas ou. Ou wè lè fanmi yon moun leve kont li, sèl Jezi k ka mete l deyò. M di w sa byen wi. Nan tan sa nou rive la a, ou dwe gen kontè pèsonèl ou. Èske legliz ap tande m? Nan lè k rive la a, ou dwe gen kisa? Kontè pèsonèl ou. Gen kote w rive, ou rele pastè wayan, ou rele predikatè wayan, ou rele ta misyonè wayan. Lè konsa, rale telefòn syèl la. Alo Jezi, m antrave, desann, SOS! Fò gen kontè. M sonje gon lè m ap antre nan yon lakou, m pral evanjelize, yon vye soulye chire nan pye m. Lakou kote m ap antre a, yo, kijan yo rele bagay sa, yo betone li, epi atè a gen dlo, epi w ap, ou konprann sa m di w lan, soulye chire, plis dlo atè, fè konbyen? Pwoblèm. Epi m kenbe levanjil la. Avèk soulye chire a. Pandan chosèt mwen ap mouye, m ap di Senyè jiskobou, je veux te suivre. Dans les bons, les mauvais jours, à toi pour mourir et vivre, à toi Jésus pour toujours. M al preche avèk soulye chire a. M rive yon lè m pa ka met ajenou. Paske si m met ajenou gen anpil fèzè anndan legliz. Yo pral gade tout anba soulye a.